Ou poko koze a moun nan. Kòmsi, kòman sa ye, men kijan demen m ye, men kijan demen m dwe ye, men kijan avan yè m te ye, bagay. Ah! Yon peyi difisil. Menm poul nan jete pitit. Sa yo tèlman konplike kounye a men, gade kilè lè ou fè kout vwa koze ansanm avèk lòt la, l ap konte stil, l ap konte vit, l ap fè stil, l ap fè enteresan. E kounye a la papa, bagay yo egzajere papa, kounye a jèn gason ap kouri pou jèn fanm kounye a papa. Lontan jèn gason t ap chache fanm tankou bourik, men grangou k gen deyò a la, razè k gen deyò a la, tonnè kraze m kounye a, depi nèg yo wè medam yo kouri, yo pi anvi kouri toujou. Pa konprann anyen. Oh! Ala traka papa! Radnè fè yon ti ranyon papa, ane a chanje papa, yon moun se veye zo. Peyi ap pi di, lajan ap kouri pi lwen. Epi lamizè, ensekirite ap fè aktyalite. Konn si pou moute ou pa konn si pou desann. Kraze. Bagay yo difisil tout bon. Oh! Sa k gen la? Kòman w ye? Nou la, gras a Dye, nou la. Mesye, m tèlman kontan wè w la. Dat m pa wè w, epa w pa desann anba a. Eh, m di w, al dousman wi. Nan moman la, m pa sou fanm non. Sou non. Ah, sou, se gen. Non. Jan w renmen m sa, jan m renmen w mwen menm. M te renmen w, se vre, m gen 12 mwa m ap koze ansanm avèk w, w ap fè enteresant. Men kounye a, kan moto w fin kraze, m pran nouvèl ou wi. Sa w ap di konsa, Asou? E pa sa m ap di konsa, e fransè, m pa pale fransè, m pa pale espanyòl. Asou, asousou, asousou modou. Sa w kwè nan fanm Oh, asousou modou. Men modou w bliye tout pil pale, tout enteresan. M voye Jakòb kote w, m voye Kenòl kote w, m voye Simbabwe kote w, m voye Pawoze kote w, m voye tout nèg sou al pale ansanm avè w. Men ou pa konnen lè yon fanm renmen yon nèg, fò l pran tan pou l swiv li. Lè yon fanm renmen yon nèg pou l pran tan pou l swiv li, 12 mwa m ap koze ansanm avèk ou, lajan m gaspiye, kòb moto m gaspiye. E pou konn sa k pase bòs mwen? M pran nouvèl yo wi. Imajine w, lè w te machin nèf, ou t ap pase m nan tenten, men kounye a yo ekri a demoli sou ou, yo ekri deplase la sou ou, e kounye a la w konprann kounye a w ap pote kole. Asosi. E pa asosi non, ou konn non m deja. Modo wi. Ebyen modo m pa non. Ti fanm, ti fanm ou renmen anpil la wi. Pitit la gen, pitit la gen 6 mwa anndan vant ou a. Pitit la gen 6 mwa anndan vant ou a kounye a. Mwen k ap lekòl kase a. M pran nouvèl la wi. M pran nouvèl ou gen pitit 6 mwa anndan vant ou kounye a. Ou met moun nan avè m kounye a pou m ka okipe pitit pou ou. Wow. Kote w jwenn apèl sa? Koze a pale wi. M gen pitit 6 mwa. Limena andiyèt, limena depi lwen, limena mwen sot sale. M pran nouvèl la wi. E tounen kraze m konnen m pa gen chans. Depi se Nou konn se reparatè m ye. Se repare m ap mache repare m machin kraze. Sa w gen la? Pa mwen nan mwen sou lage m. Bon, konn se reparatè m ye. Vye bagay tankou m pran nouvèl ou lò te fouti tomat, lò te plen yon sak pa t janm ansanm avèk mwen men kounye a ou pa ret anyen ankò kounye a tout pay ou fin vante. Kounye a la ou pa ou pa ou mari. Kounye a la w ap vin banm w ap vin lage kò sou mwen se reparatè m ye. Yo di se Jezi m ye m konn se Jezi konn repare moun. M ap rele m m ap rele m Ou tande sa m di a? W ap w ap vin jwenn mwen toujou? Men se yon danjere, se yon anakonda w ye, se yon reptil w ye. Pa gen pwoblèm ak sa. A sa m ye la? Vye bagay, ou pran nouvèl pase m te nan loto a, koze a gaye, kòb la gaye, kounye a m te nan loto. Asosi.